Fason pou kreye yon kont sou DTA Connect. Etap 1. Ale sou dtaconnect.com ouswa ouvri aplikasyon mobil DTA Connect la epi peze Konekte. Si w pa resevwa okenn benefis DTA kounye a, ou kapab peze Aplike pou benefis pou aplike. Etap 2. Si w deja gen yon kont sou DTA Connect, antre adrès imèl ou ak modpas ou, epi peze Konekte. Ou kapab ale dirèkteman nan etap 8 la pou w makonnen kont ou an si w poko fè sa. Si w deja gen yon kont sou DTA Connect, peze Kreye yon Account epi swiv etap ki vin annapre yo. Etap 3. Peze Kontinye pou pèmèt MyMassGov pataje enfòmasyon w yo avèk lòt ajans etatik yo. Sa gendwa fè w pèdi mwens tan nan lòt aplikasyon epi sa gendwa ede nou fè w jwenn plis benefis toujou. Etap 4. Antre adrès imèl ou epi peze Voye verifikasyon kòd. Pa bliye ki adrès imèl ou itilize pou kreye kont DTA Connect ou a. W ap bezwen li chak lè ou vle konekte sou DTA Connect. Antre kòd verifikasyon ou te resevwa nan adrès imèl ou a epi peze Verifye. Etap 5. Antre prenon w ak non fanmi w epi peze Kontinye. Etap 6. Antre yon modpas sekirize selon enstriksyon ki parèt sou ekran an. Antre li yon lòt fwa ankò anba Konfime nouvo modpas, epi peze Kreye Account. Pa bliye ki modpas ou itilize pou kreye kont DTA Connect ou a. W ap bezwen li chak lè ou vle konekte sou DTA Connect. Etap 7. Ou pral wè yon fenèt ki parèt ki di konsa, Kreye kont enskripsyon anliy ou an ak siksè. Etap 8. Pou itilize DTA Connect, se pou ou konekte kont ou an ak dosye w. Pou fè sa, pale avèk yon anplwaye DTA an pèsòn nan yon biwo DTA oswa rele liy asistans DTA. Etap 9. Apre ou pale avèk yon anplwaye DTA pou konekte kont ou an ak dosye w, konekte sou kont ou an. Peze Connect My DTA Info sou paj dakèy la. Apre sa, antre prenon w ak non fanmi w, dat nesans ou, ak nimewo idantifikasyon ajans DTA w la, oswa nimewo kat EBT w la. Apre sa, peze Konekte. Kounye a ou kapab pwofite tout sa DTA Connect ofri.